Franchman, ou pa bay manti non. Chanje, men. Yon vye bagay li ye, se lè w gen yon fanm, de fanm, twa fanm, kat fanm, yon vye bagay li ye. This bill, this bill. Sa k gen la menm? Anfòm papa. M ba ok? Oh, tout bagay ok, sa k regle la? Ah, ou vant fè mal m gen la men. Ou pa manje depi maten men? Ah, monchè men, m fè yon manje lakay la men, m fè yon premye manje, m fè yon dezyèm manje men. Men tèt mwen di m ap gaspiye ba yo, l ap pale anpil men. M kite ba yo anndan men. Gade misye, misye. M vin lakay ou la, m ba w. M ba w men. Men, petèt se yon gaz li ye wi men. Kèt, kèt, kèt. Èske gen machann pou la men? Fon kanpe, fon kanpe. M pral tchwe konpe pou ou men, pou manje yon kola men. Hein? M pral tchwe konpe pou ou men. Al dèyè kola non men. Al dèyè kola papa. M gentan al dèyè pou ou men. Enben pa gen pwoblèm. Kote mwen jwenn kola sa la mesye? Ah, ok, bon m al kote madan Jonas la, m ka jwenn kot madan Jonas la. M fèk kwaze yon ti grenn la pitit, ti bagay resan, resan pay. Ah, byen kanpe pitit. Bagay malè. Kilè m renmen. Ou lage kò nan granmoun. Bèl fanm tankou w, granmoun, non cheri, pral, m gen pou m prezante w granmoun nan. Men ou menm w ap pise sou pye w. M ta renmen wè granmoun sa. Tonbe pou li. Jan nou gen kola? Nou gen kola? Yon kola anbrase. M pa deside renmen a Wilker paske m wè Wilker pa sou anyen. Paske m wè granmoun nan, granmoun nan pa gen pwoblèm sa yo, li gen kòb nan men l. E m gentan deside gaye. Oh, poukisa fi a yon granmoun ou renmen bèl fanm tankou w la. Men lè w pran ti banben sa yo, sa yo pral fè pou ou? Menm lè granmoun nan pa ka ba w, pa ka ba w yon de ke, ou reziyen w. Ou reziyen w paske kòb la, paske fò w depanse, ou fè mekòp, pa gen anyen. Bon, m teste Wilker, m teste l. M teste l, m mande l yon ti kòb pou m al penyen cheve m. Li di m li pa genyen non boo sa pou fè l. Lè w al pran moun sa, sa pou fè l. Ah! Mwen menm m pa nan granmoun mwen menm. Men m twouve w twò bèl fanm pou al ranmase yon granmoun. Kòman granmoun sa rele menm? Pèzo cheri. M ta renmen konn pèzo sa. Hey! Alo pèzo papa! Lè l wè m pitit. Epi pale li pa ka pale. Epi l wè m l ap tranble. Pa nan granmoun, m di w sa. Pa rete nan granmoun. Valè bèl ti jèn gason ki genyen bèl ti jèn blòdè. Mwen m nan blòdè m ye mwen menm. Bagay resan. Wi. Non fò di ou pa nan blòdè. Lè blòdè a pou l al pandye m. Granmoun nan depi w kouche sou l m ba li baz li lè pran ti sa l bezwen fini wi. Li pa li pa pandye w non. E paran. Tèt chaje. Men kilè w ap prezante m nèg la? M ap prezante w li nan semèn nan. Enben ok. M ap tann li di dakò. Enben ok cheri, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Enben ok bebe. Dakò. Kounya men bèl fanm sa lage kò l nan granmoun. Ah ah, mwen renmen blòdè pou m pran mwen menm. Pa nan bagay granmoun. Bon mwen ki bay lè fè sa. Monchè, degaje w ak sa menn. Baz. Pa janm konnen. Mèsi anpil wi menn. Monchè, w konnen. Oh. pou achte l la, men? Monchè, jis anba m sot achte bagay sa la. Monchè, monchè, e patnè m ou ye vre, papa. Ah, monchè, bon, ou konnen. E pa l demi, men, sanble w bwè ladan, men. Monchè, e pa bwè m bwè, monchè, ou konnen bagay yo pa fin plen, men. Li glase, men. Wi. Eh, manje bon bon sèl la, men ou konn, ou janm konn kite pou yon bagay ki bo sa, men. Ah, monchè, lè w grangou, men, e bwè ou bwè, papa. Li bon bon, men. Li ka plen w gaz, wi, men. Manje sa kounye a, lòt la m ap pran pita, men. Bon, ou konn se pa bò la m ap dòmi, men. Matant mwen fon frekan avè m, frè m. E vre. Oh, li di m, papa, oh, li gen pou l mete m deyò, men. Oh! Oh! Si li mete w deyò, m gen, m ap pran monchè. M pa ka kite patnè m dòmi nan lari, non. Non. Oh, okontrè, apèn ti sè Manyoli a sot ap mande m pou ou la, papa. Oh, Dala, wi, men. Wi. Ki bò w wè l? Apèn m sot rankontre l la, li mande m depi ke, bon, m gen kenpòt 3 semèn m pa wè w vre, men. Li apresye m anpil, wi, frè m. Wè Manyoli a gen dyaspora, frè m. Li pa dakò non, frè m. Ou tande? Monchè, m p ap ka ba ou non, frè m, m p ap ka ba ou non. Monchè, m mèt distò, monchè, bon, e pou grangou m pote l pou ou, monchè. Yo fin ban mwen, apre talè, frè m, talè pou w ap repwoche m, frè m. M abitye fè sa pou ou deja, monchè, pa fè m tenten sa, tande, papa. Monchè, nèg, ou fin ban m bagay la, menn. An pou w al repwoche m, wi, frè m. Ou wè m p ap fè sa, monchè, ou mèt distò. Men fò fon jan w al pale a matant mwen, menn. Enben, bon, kilè m ka. Bon, ou men kounye a fin ta menn, m ap pale a matant. Omwen demen si Dye vle, m ap pral lakay li a, menn. Demen si Dye vle, m pral lakay li a. Kounye a pou nou ale, monchè. W ap akonpanye m pou n ale? Alèz monchè, pa fò m dòmi bò matant mwen menm. Matant mwen gen anpil manje, frè m. E vre? Epi w ap mouri ak gaz konsa menn? Non, l fon frekan avè m, men m fè manje, men m fè plizyè manje, l di m ap gaspiye ba yo, men. Men, e pa manti vre non, mèt. Si gen manje nan kay la w ap gaspiye, e p ap bon pou ou non, papa. M ap rive lakay la, m ap pase pran w la, men. Men, ale non, men, m prèske bon, wi. Enben, oke, m ap vini. M di w piga w al repwoche m, frè m. Ah, monchè. Ah, monchè, poze w non, mèt la. Manje pita. Ay, man, fò m ke matant mwen m pa sou manje. Mwen Wilkè pot bagay la la ban mwen. E nan tout machann, m pa janm wè yo ban mwen, yo vann bagay sa yo la. Alè di l kitan pran pa l la, li panse lespri l genyen. Alè li kitan konnen depi l ban mwen, m p ap ba li. Li kitan pran pa l la. Se Ayisyen o! M ap fè yon jan m antre kay matant mwen, frè m. Isi a bèl wi. Fò m ta jwenn yon kay mwen fèmen bò isi a la wi. Etou, avè m fèk kwaze ti fanm nan men m gen randevou m sòti ansanm avè l. Men m pa gen yon goud la menn, m gentan pati pou m nan randevou menn. Yow, m pa konn sa pou m fè ankò menn. Bon, si m te jwenn Pololo menn, m ta rele Pololo pou m konn sa pou m fè menn. Men nèg sa yo tèlman maketè, raketè yo ye menn. Nèg sa yo, chè mesye oo. M pa konn sa pou m fè ankò la non menn. M pa konn kisa pou m fè menn. Tout sa w fè nan lavi a pa janm bon. E ti cheri a m fèk kwaze ansanm avè l, m pa ka al nenpòt kote ansanm avè l. Omwen fò m al yon ti kote ki cute menn. M al ak ti cheri a menn. Se. M ap rele w talè menn, m nèg la menn, m pral pran enfòmasyon. Mwen talè. Yo, gen la frè. Bon, bon, se. Nan zòn nan ou rete menn? Wi, nan zòn nan m rete la. Monchè, sa w konnen gen menn. M mache nan zòn nan, m wè pakèt bèl kay, m renmen zòn nan, zòn nan vrèman bèl menn. Sa w konnen gen la menn. M bezwen yon kay man, m tou anfème, m pa konn kòman m ka fè. Se pou kay monchè, ou deja jwenn solisyon an, paske se sa sèlman m fè nan zòn nan. Bèl kay wi papa. Bagay bèl kay, ou wè sa la, jan w ap gade la la, se yo ki pral anfème la, paske sa ke m pako anfème la, gen yon ti bagay, ti reparasyon w ap fè ladan ke m pako anfème. Sa pa mal menm non. Ebyen men, sa k ap fèt menm, m prese la, m t ap pale a yon nèg la menm. Ban m nimewo w non frè m a rele w Non, pa gen pwoblèm non men, pran nimewo m non, 37 46 46 03. Pa ban m pa w la non men. Ebyen men, 32 24 10 15. Si tout fwa tou pa renmen sa, gen pi bèl kay, pi gwo kay, pi bagay kote nan ti zòn, Ebyen men, n ap pale men, n ap pale plis ke sa men. Men deja, m ap rele w wi men, m ap rele w. Konte sou ou frè. Non, pa gen pwoblèm monchè. Ay mal pati m devan. Kòm gen kontak nou men, n ap pale. Ebyen pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non men. M ap konte sou ou wi. Ebyen ok men. Ya, ya, ya. M ap rele w. Yeah. Shit mesye, jan bagay pa bon nan menm la. Hehey, gade kòm m pral fè la kounya ti cheri an pral sòti a ti cheri an pral fè pakèt lòt bagay. Mesye, m rele Bololo tande papa. Shit, gade m pa ka jwenn misye non men, sa k pase Bololo? Kèt ki kay m ta ba misye la? Kay sa m gentan di misye sa. Kay la m pa konn ni pye ni tèt li. E m pa konn si se gen moun ki ret anndan l ki pa ret anndan l paske e jis ti solèy la vin pare la. Men fò m fè kòb la. Kijan m pral jere sa la? Bon fò m ta rele Pololo. E Pololo ki ap ban m plis esplikasyon de sa paske w konnen misye pi raketè pase m. Se Bondye te di moun tout fason mesye. Bon m rele Pololo. Oh, gade yon kòb mesye. Hey! Yo, alo men, alo. Paul, a ki la menm? Oh, nèg poze baz, nèg poze, ou konn kòman bagay yo ye deja men. Ah monchè, ou konnen sa m te pale w la menn, razè t ap kraze m la menn, yon nèg ki gen yon kay li bezwen pou l anfèmen la menn. Bon, m gentan di misye m bay misye randevou, m di misye m ap rele l tout fwa menn nou jwenn kay kòmsi pou nou ka fè aranje pou kay la menn, paske ou konnen m pa ka fè l pou kont mwen. Oh, m ap rive, m ap rive papa. Jan nou razè la, jan nou razè la rive baz. Nenpòt jan, nenpòt jan n ap fè l baz. An bèt. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yo, men m ap rive sou kounya, m tou pre w la la baz. An, ou tou pre a, men m ap tann ou, m ap tann ou menm, m ap tann ou. Yeah, m ap tann mwen menm. Anpil respè. Yeah, sa k pase, sa k pase? M ap poze m la, gen yon nèg ki bezwen yon kay pou anfèmen. Nèg ti razè, ou konn ti fanm de kwaze lòt bò a. Fanm, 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 fanm. Jan nou pa sou anyen la, fèmen. M te gen yon pwoblèm avèk fanm nan, m pa t kwè yon goud. Ke m ap jere sa la, fòm degaje kò m, nou bon sou misye. N ap bon sou misye, èske w pran nimewo misye ou gen tout kontak bagay nèt? Nimewo misye, tout bagay nèt, monchè. Tout bagay gentan la, tout kontwòl. Sof ke ou m t ap tann planifye. Nèg boule m. Bon, bon, veye la, ou fon ti kanpe, w ap pare ti solèy. Kay la pa menm pou nou menm, n ap pou fè l an bèt. Yo, ebyen, sa k pase, baz? Gon kay anlè a menm, ann fè mye menm. Anben, si gen kay anlè a, fò n al gade bolo, monchè. Bon, ann fon rive, ann fon rive, m gon patnè m anlè a, m ta tcheke misye. Fanm nan kòb la, ou konnen fanm nan kòb la. Oh, ann tcheke, ann tcheke misye. Ou te gen nimewo misye? Wi, m ap fè sa, monchè. Oh, ann lage papa. Ann lage. Ann lage papa.